Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin pataje resèt sa ansanm avèk nou. Mwen pral montre nou kòman mwen fè bouyon zèl poul avèk vejetab. Jan n ap gade la, mwen gen zèl poul mwen an ki deja fin asizone, epi mwen pral sèlman mete li sou dife paske li fin asizone deja. Epi la, sa se vejetab mwen yo. Mwen gen peti mayis ladan, li gen peti mayis ladan, li gen ariko vè, li gen peti pwa, epi li gen kawòt ladan. Epi mwen te deja rache yon ti mòso pwavwon wouj, yon ti mòso pwavwon vè, yon ti moso pwavwon jòn ladan li. Epi mwen gen pòmdetè. Se avèk engredyan sa yo sèlman mwen pral prepare bouyon m nan. Epi la, sa se pat tomat, mwen gen pat tomat, mwen gen lwil, mwen gen ten avèk pèsi, mwen gen piman, mwen gen magi, mwen gen paprika. La paprika se pou m te asizone vyann nan, epis lan tou se pou m te asizone vyann nan, epi mwen gen jiwòf. Kounye a, sa mwen pral fè, mes amours, mwen pral ajoute zèl poul mwen an sou dife. Mwen pap ajoute dlo ladan paske nou konnen vyann sa yo, yo menm, yo pa pran anpil tan pou yo kapab kuit. Mwen pap ajoute dlo ladan, m ap sèlman kite li bouyi avèk asid lan, avèk fe mwayen. Jan nou ap gade la, mwen vini, mwen mete li sou dife, epi m ap kite li bouyi byen bouyi, aprè m ap retounen ladan. Jan nou wè la, m ap pase kiyè la jis pou l kapab pran yon ti koulè anplis. Aprè sa, mwen pral retire li, mwen pral ajoute li nan yon lòt chodyè, epi menm chodyè ki te kuit li an, m ap ajoute sou dife a, m ap ajoute lwil ladan avèk epis pou m kapab al mete vejetab mwen yo bouyi yo menm pou yo kapab kuit. Mwen pa mete vejetab la bouyi ansanm avèk vyann nan. La, jan nou deja wè a, mwen ajoute chodyè a sou dife epi mwen ajoute yon ti lwil tou piti ladan l, epi mwen pral ajoute epis ladan l. Mwen mete yon ti epis ladan l. Aprè sa, mwen pral ajoute pat tomat ladan l. M ap fè pat tomat la fri. Aprè sa, mwen genyen yon ti pwawo, m ap ajoute li ladan l paske nou konnen se bouyon, nou konnen pwawo li menm li bon. Li bon tou pou fòs, si ou santi ou fèb, ou kapab fè yon ti bouyon pwawo, ou mete lòt ti bagay ladan l, l ap fè ou byen anpil. Epi la, m ap fè pat tomat la fri, aprè sa mwen pral ajoute ti pwawo a ke mwen di nou an, epi pou m kapab ajoute pòmdetè avèk vejetab mwen yo. Ann swiv ansanm avè m. La mwen ajoute ti pwawo a epi mwen pral ajoute pòmdetè la. Answit, m ap ajoute rès vejetab mwen yo. E m ap di yon gran mèsi avèk nou tout ki toujou sipòte mwen, ki toujou pataje, ki toujou like videyo yo. Sa vrèman fè m plezi. E ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa vrèman fè m plezi, mes amours. E m ap di ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo L'Haïtienne. Sou chanèl Widoo L'Haïtienne nan, n ap jwenn anpil resèt ki gen rapò avèk kwizin sou chanèl Widoo L'Haïtienne nan. E ou menm ki fin gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye like videyo a, e pa bliye abòne tou. Se sa k ap ban m ankourajman pou m kapab toujou vin pataje lòt resèt ansanm avèk nou. Se avèk grenn abòne sa nou ban mwen an k ap pèmèt mwen toujou gen ankourajman pou m kontinye avèk travay la. La, jan nou wè la, mwen ajoute vejetab mwen an, epi mwen pral ajoute dlo ladan pou li kapab bouyi yo menm pou yo kuit. M ap ajoute dlo a, m ap tounen ladan li nan 8 minit ankò pou m kapab vin ajoute piman pike, piman vejetaryen avèk ten epi pèsi. Ann swiv. 8 minit apre, mwen vini ladan pou m kapab al ajoute onyon, ten avèk pèsi, piman pike avèk jiwòf, piman vejetaryen. Se la ke mwen pral ajoute yo. Apre sa, m ap tounen kouvri li nan yon vye ti tan anviwon 2 minit. Mwen ap tounen ladan pou m kapab al ajoute lay lan avèk bè. Epi la, mwen ajoute piman pike, piman vejetaryen, jiwòf, ten avèk pèsi. Mwen pral kouvri li pandan yon vye ti tan, 2 minit. Apre sa, m ap retounen ladan pou m kapab ajoute bè avèk lay lan. Nan 2 minit, mwen vini ladan, mwen pral ajoute lay avèk bè avèk vyann nan mwen te genyen pou mwen fè ti bouyon m nan. La mwen ajoute lay la, mwen pral ajoute bè la. Malerezman, nou pa wè lè mwen ajoute bè lan paske mwen te gen yon apèl sou telefòn nan, kamera te tou kanpe. Se pou rezon sa ki fè nou pa wè lè ke mwen ajoute bè lan. Epi mwen ajoute vyann nan, se la ke si li bezwen sèl, mwen pral ajoute sèl ladan l. Paske nou konnen vyann mwen an te bouyi avèk sèl, epi mwen te mete epis, epis mwen toujou genyen sèl, mwen pa t mete sèl bouyi nan vejetab la. Se la si li manke, mwen pral ajoute. Kounye a mwen ajoute yon ti pwav nwa. Mwen pral pase kiyè ladan l pou m kapab goute li, pou m wè èske gou an bon oubyen sèl la li menm li bon ladan l, paske mwen pa t mete sèl nan vejetab mwen an. Rezon, se paske epis mwen an te genyen magi, li te genyen sèl ladan l, se pou rezon sa mwen pa t ko ajoute sèl, epi mwen te vin mete bè, e answit la mwen te vin ajoute vyann nan ladan l ki te deja bouyi avèk sèl, se pou rezon sa ki fè mwen pa t ko ajoute sèl. Se la ke mwen pral goute l pou m wè èske li bezwen sèl oubyen yon ti magi. Epi mwen goute li, mwen wè li manke yon ti gout tou piti, mwen vini mwen ajoute yon ti grenn magi tou piti ladan l. E apre sa, m ap kite li fè yon ti tan sou dife a pou magi an kapab kuit ladan l. Apre sa, sa w tande a, bouyon mwen an, li prè, mes amours. Jan nou ap gade la, bouyon m nan li menm, li prè, li fini. Kounye a mwen sèlman pral ajoute li nan asyèt, mes amours. Se avèk videyo sa mwen te vini pou nou jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye like, pa bliye pataje. Si se premye fwa ou tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, sa ap vrèman fè m plezi e sa ap ankouraje m pou m kapab toujou vin pataje lòt resèt ansanm avèk nou. E la, mwen pral mete fen avèk videyo a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun!